Well, n ap di bonswa a tout zanmi e oditè fidèl de emisyon Le Mojo ki reyini aprèmidi sa a e n ap ekskize nou oprè de piblik lan pou ti reta sa ke nou te genyen. Nou te gen kèlke pwoblèm teknik, kòm nou konnen teknoloji a, li pa toujou fidèl, men nou di mèsi a konpetans de patnè nou, Johnny Celestin, ki fidèl a randevou pa li menm e ki toujou asire ke pwoblèm teknik yo, li byen pran swen de yo. E li enpòtan pou nou aprèmidi an tou, pou nou kapab non sèlman remèsye oditwa lan, men nou vle remèsye notre cher correspondant, notre ami, notre confrère Yves Paul Léandre ki an dirèk de peyi Dayiti e avèk nou nan aprèmidi sa a. Ebyen, se avèk anpil jwa, anpil plezi, anpil fyète ke mwen di l byenveni nan emisyon Le Mojo aprèmidi an. Johnny, kijan w ye? Enben, Monalisa, nou trè byen avèk gras Bondye, nou pa ka sispann remèsye le fèt ke an depi de tout pwoblèm yo, nou an sante, fanmi an sante, e donk gras a Dye nou sipè byen e mwen ansanm avè w ankò yon lòt fwa, donk se anpil plezi pou nou ansanm yon lòt dimanch pou nou pale avèk odyans lan epi nou pale de kesyon ki wè avèk dyaspora ayisyèn nan e kesyon ki wè avèk Ayiti, peyi nou. Donk mwen byen, e ou menm Monalisa, kòman w ye? Ebyen, monchè, m kapab di ou, an depi de tou, an depi de tou sa k ap pase otou de nou, nou chèche mwayen posib e imajinab pou nou kapab rete fokis, pou nou kapab rete asidi a notre tâche. E nan jounen aprèmidi sa, sa ki enpòtan pou nou, se ke nous sommes encore en vie. Sa ki enpòtan pou nou, se ke nou ap respire ankò, e men se pa tout moun ki gen chans sa. E si n gade otou de nou tou, nou kapab konprann aprè tout mach ki fin pase yo, e anpil aktivite monte desann anpil moun patisipe ladan yo, ebyen gen anpil moun, se pa tout moun ki te pwoteje tèt yo. Nou aprann nan jounen jodi a, kovid la, li rekòmanse ap fè sirfas ankò, e nimewo yo, chif yo kòmanse ap monte rapidman, e kòm konsèy ke nou vle pote aprèmidi avan ke nou rantre, mwen menm avèk ou, nou rantre nan peyi Dayiti, kote nou pral rejwenn Yves Paul Léandre, ebyen nou vle di tout moun ki ap koute emisyon aprèmidi a, kontinye gade distans sosyal yo, kontinye ap itilize les précautions nécessaires pou pèmèt ke yo menm tou, yo kapab kontinye rete an vi e an sante. E lenpòtan pou nou se toujou sa, la santé et d'être en vie. Alò, Johnny, nou p ap fè twòp pale anpil, nou p ap fè twòp dilatwa, paske il faut que nou ateri nan peyi Dayiti ki ap fè la une nan jounen jodi a. Ebyen, èske ou pare, Johnny? Mwen pare, mwen pare, men m panse ke jan ke w demare a enpòtan, paske efektivman, nou wè ke COVID-19 nan, COVID-19 la, li ap fè yon remonte anpil kote pa bò isit. E se youn nan kesyon ke nou pral genyen pou nou pale avèk zanmi nou ki an Ayiti sou kesyon sa a, men m byen kontan ke w fè rapèl la, paske se ekstrèmeman enpòtan pou ke moun yo sonje ke kovid la poko fini, menm si anpil nan eta yo ap reouvri e ke biznis kapab kontinye oubyen biznis kapab redemare, men kanmenm, kovid la fè anpil tristès nan kominote ayisyèn nan, e li enpòtan pou nou raple tout moun konsiy, raple tout moun distansasyon sosyal, mete mask, lave men, e si l pa nesesè pou soti, rete lakay ou. Donk, pran prekosyon yo paske atansyon pa kapon. Se sa, se sa, m antyèman dakò. E aprèmidi a, Johnny, nou chita kòm de patnè de peyi Dayiti. Menm lè mwen menm avèk ou n ap fè kòlè, n ap di, bon, afè Ayiti sa, pito n ba l brek, e pou nou menm, pou nou kapab gade sanite nou, paske jan nou wè bagay yo ap dewoule, pafwa nou pa fin twò konprann yo, e n ap chèche konprann yo, n ap chèche konprann. Nou konn fè kèk ti kout kòlè, men jodi a, li bon pou nou kapab retounen lakay manman, paske nou rekonèt ke Ayiti cheri, se manman nou, se manman nou tout. E nou menm ki nan dyaspora, nou toujou genyen amou sa ki yon amou natirèl de lakay. Ebyen, aprèmidi a, nou ap monte avyon sa, avyon virtyèl sa, pou nou kapab ateri. E vwala, nou deja ateri, ebyen, au pied de Yves Paul Léandre, notre cher collaborateur, notre cher correspondant. Yves Paul, n ap di w bonsoir et bienvenue sur le Mojo Show. Yves Paul, m pa konn si ou byen pase, si w tande nou. Yves Paul tonbe, Yves Paul tonbe, malerezman, nou konnen ke sitiyasyon entènèt an Ayiti, anpil fwa l on ti jan difisil, donk n ap adapte nou a sa. E fòk nou di odyans lan ke jodi an, diskisyon ke nou pral fè jodi an, se premyèman nou pral, rezon ke nou gen Yves Paul avèk nou jodi an, lè l remonte, se vrèman fè on ti pale avèk nou sou anpil dosye ki ap chofe laprès an Ayiti, e nou konnen ke se anpil dosye ke dyaspora ayisyèn nan, kèlkeswa kote yo ye, yo enterese e pale de yo, konprann yo. E donk nou te estime ke l te enpòtan pou nou te fè yon ti chita pale, pou nou te pi byen konprann ki sa k ap pase an Ayiti nan dosye sa yo. E n ap tann ke Yves Paul monte. Men antretan, pou n di tout moun, e kesyon ke nou pral eseye poze avèk Yves Paul lè l retounen sou, lè l remonte vin rejwenn nou, se kesyon ki gen pou wè avèk ensekirite. M panse ke gen anpil moun nan peyi a ki vrèman ta renmen konnen ki sa k ap pase nan kesyon ensekirite an Ayiti. Nou tande plizyè ka ke moun pale de yo. Donk, se yon bagay ki trè enpòtan pou nou, pou nou pi byen konprann ki sa nouvèl la ye de yon moun ki nan peyi an. E dezyèm sijè ke n ap eseye abòde, se sijè dekrè prezidansyèl yo ki, depi yon sèten tan, e nou konnen ke prezidan ap jere pa dekrè, ki vle di ke pa gen palman l pou kont li. Donk, konstitisyon an ba li dwa pou l pran yon sèten nonb de dekrè, malgre ke konstitisyon an mete de limit sou sa ke l ka fè. E sesi di, gen anpil dekrè k ap soti, e gen youn an patikilye ki fèk soti la nan mwa de jen an, ki se yon chanjman nan kòd penal peyi Dayiti. E nou pral pale avèk Yves sou kesyon sa a pou nou ka pi byen konprann ki jan ke popilasyon an resevwa dekrè sa a, e ki jan tou sosyete sivil la, pou nou ta di an jeneral, donk, asosyasyon ki reprezante popilasyon an, ki jan yo menm yo wè dekrè sa yo ke, dekrè sa an patikilye ke prezidan an pibliye resamman. E pi dènye bout la, nou genyen pou nou pale tou de le fèt ke nou konnen aprè dekrè yo tou, genyen le fèt ke nou fèk sot pale de COVID-19 nan, COVID-19 la, kote ke genyen ayewopò Ayiti, ayewopò Pòtoprens ki ouvri. E donk nou bezwen pran ti nouvèl sou sa. E pi se gras prezidansyèl la ki se k ap fè anpil bri tou anndan peyi an pa rapò a o fèt ke prezidan, m estime petèt, m panse, n a pale de sa talè, e fè gras a yon seri, yon nonb de moun ki te nan prizon, e gen anpil pawòl anpil, paske genyen prè de yon dizèn de moun ke non yo vin sou lis ki jwenn gras prezidansyèl la. E gen anpil pale anpil, paske moun sa yo, se de moun ki te komèt de zak. Gen anpil ladan yo ki potko menm, ki te an jijman, donk yo potko menm kòmsi al nan prizon pou yo te jwenn, pase devan lajistis pou yo te jwenn santans yo. E anfèt, yo menm tou non yo te sou lis la. Donk, gen anpil diskisyon k ap fèt sou kesyon sa yo ke nou panse ki li enpòtan pou nou fè yon ti pale sou yo. Absoliman, Johnny. E m panse li ta bon tou, Johnny, pou nou kapab retounen a la baz, e kote ke, avan nou rantre danble nan sijè yo, pou nou kapab bay kèlke definisyon de kisa yon dekrè ye, ki diferans ki genyen antre yon dekrè avèk yon lwa. e ki moun ki ka pibliye yon dekrè. Wè, e nou panse sa yo trè enpòtan pou nou kapab fè yon ti pasaj sou yo, briyèvman, nou pa oblije rete twòp sou yo, etènize sou yo, men nou panse ke pou ledifikasyon de sila yo ki ap koute emisyon aprèmidi an, li trè trè bon pou nou ta kapab fè sa. So, bon, m pa konn si Yves Paul tounen e Johnny, paske m pa genyen li sou ekran bò kote pa m nan. M pa konn si w tande li, men. Yves Paul poko monte. Men antretan, m panse ke si w vle tcheke, mwen menm gen dwa fè yon ti rale sou kesyon kisa dekrè, e nan ki kontèks ke yon dekrè, prezidan kapab pran dekrè. E petèt gen anpil moun ki pa konnen konstitisyon an, konstitisyon ayisyen an. E men nou konnen ke te genyen, gen 3 branch, nou konnen ke genyen egzekitif lan, e genyen lejislatif lan, epi genyen jidisyè lan. Donk se 3 branch, menm jan avèk moun ki isit Ozetazini, ki konnen ke gen 3 branch sa yo ki egziste, e chak branch sa yo egziste separeman e endepandaman. E youn pa gen fòs sou lòt. E yo se 3 pouvwa ki balanse youn lòt. E anfèt, sa ki rive an Ayiti, se ke konstitisyon peyi Dayiti di konsa ke, bon, men ki lè pou eleksyon fèt an Ayiti. E responsabilite pou fè eleksyon se yon bagay ki depann de egzekitif la. Donk, kòm nou konnen, te gen anpil pwoblèm an Ayiti, te gen anpil, anfèt, moun te pran lari, anpil manifestasyon. Donk, eleksyon ki te sipoze fèt pou ranplase senatè, pou ranplase depite yo, pa t fèt. E fòk nou di ke responsabilite sa a, se responsabilite egzekitif la dirèkteman, se responsabilite prezidan avèk premye minis lan e gouvènman ke yo mete an plas la. Donk, eleksyon yo pa t fèt. E donk, yon rezilta de eleksyon ki pa t fèt yo vin fè ke 2 tyè de Sena ki te dwe ale nan eleksyon pou ranplase sa k te la yo, e eleksyon sa pa fèt, donk 2 tyè sa yo ale. Sa vle di ke le Sena ayisyen ki ta sipoze gen 30 moun, anfèt 29, paske n a sonje ke Grandans, te gon senatè ki te eli pou Grandans, malerezman, e, bon, m pa ka di malerezman, misye te nan move zak, e yo te pran misye, yo kouri avèk li vini Ozetazini, yo jije l, misye nan prizon. E Guy Philippe. E dikou, Jeremi ou Grandans an patikilye, ta sipoze gen 3 senatè, depatman Grandans ta sipoze gen 3 senatè, yo gen 2. E donk, te gen 19 senatè ki te sipoze vini ankò, 20 senatè ki te sipoze vini, men malerezman, pa t gen eleksyon pou yo. Dikou, prezidan an rekonèt ke palman an kadik. E kadisite palman sa a, an plis di fèt ke chanm depite an, m wè ke Yves Paul ap retounen, kadisite palman sa a, 20 senatè yo avèk depite yo, yo ale. E di fèt ke paske yo ale, sa vin pèmèt ke prezidan an kapab mennen peyi an e pran dè dekrè. Men fòk nou byen konprann ke selon konstitisyon an, ou gen lwa ki vini avan. Donk, lwa yo se sa ke palman an vote. Anba lwa yo, si pa gen palman, gen dè dekrè ke prezidan an ka pran, avèk limit. Apre dekrè yo, genyen arete ke prezidan an, ke egzekitif la ka pran. Epi anplis, ou ka jwenn sikilè ki ka soti pou pi byen eksplike aplikasyon dekrè oubyen lwa oubyen arete ki pran yo. E se nan sans sa a ke jodi an, prezidan Jovenel Moïse ap jere peyi an pa dekrè. E li pran yon sèten nonb de dekrè depi ke palman an ale. Genyen ladan yo ki pase, trè senp, se dè dekrè ke l pran, pa egzanp, ki pou wè avèk pwoblèm Covid 19 la. N a sonje, youn nan dekrè yo, se te ke l te pran nan pou Covid 19 la. E moun pa t ka soti ant 8 è di swa e 5 è di maten. E te pran dekrè pou l te kreye dè komisyon, eksetera. Donk, lwa E konstitisyon an bay prezidan yon sèten nonb de pouvwa pou l jere peyi an si poko genyen palman, men antretan, e prezidan an pran dekrè ki ap fè anpil pale, anpil anndan peyi. Donk, an nou vire dirèkteman bay Paul, e pou l ba nou nouvèl yo. E donk, Yves Paul, nou t ap di ke se 3 aspè ke nou te vle kouvri avè w jodi an. Nou te vle pou te ba nou yon ti mizajou sou kesyon ensekirite ann Ayiti, ki sa k ap pale, ki pwoblèm nou tande nan nou menm ki nan laprès. E nou tande gon G9 ki soti la kòm asosyasyon. Donk nou vle konprann sitiyasyon e sekirite peyi an. Dezyèm pati an, se nou te vle pale un petit peu de gras prezidansyèl la, nou tande k ap fè anpil pale anpil. Epi twazyèm pati an, se dekrè ke prezidan an pran, an patikilye dènye dekrè ke l pran ki gen pou wè avèk e ki gen pou wè avèk kòd penal peyi an, ke nou wè gen anpil ank, gen anpil lank k ap koule sou dekrè sa. Donk, kisa w ka di nou kòm yon moun ki dan laprès sou 3 pwen sa yo an patikilye, men m a kite Mona Lisa e petèt e rantre nan kèk nan pwen sa yo, youn nan youn avè w. Ebyen, bonswa, n ap salye tout oditè yo k ap swiv emisyon an. Se yon plezi pou mwen patisipe nan Mojo Show. Dabò, fòk mwen di ke e dekrè ke prezidan an ap pran la jounen jodi a, ki fè anpil pale anpil jounen jodi a, se paske prezidan an te voye pwojè de lwa sa yo nan palman an. Men te gen yon pwoblèm ki te prezante, se ke mesye palmantè yo, yo pa t konsakre ase de tan pou yo te travay sou pwojè de lwa sa yo. Mentnan, palmantè yo te pran, yo te amize yo, fè dilatwa, e sèten ladan yo, piske gen nan yo ki te trè aktif, men konsa tou gen nan yo tou ki te trè pasif. Alò, yo pa t janm imajine ke yo t ap rive au terme de leur mandat, sa vle di ke yo t ap rive nan fen manda yo, e se opòtinite sa a ke prezidan an pwofite de absans palmantè yo pou li sòti nouvo dekrè sa yo. Alò, diferans ke Mona Lisa t ap mande talè a ant lwa e dekrè, dekrè a se egzekitif lan ki pibliye l an absans de pouvwa lejislatif la. Kidonk, se kòm li pase nan palman an, ebyen li pwofite de okazyon sa, de vid sa, de vid enstitisyonèl sa, pou li kapab pibliye sa li menm li gen entansyon pou l fè. Lwa a, jeneralman, fò l pase nan palman an e fò l soumèt pa devan la Chambre des Députés oubyen pa devan le Sénat de la République. E se lè tou lè de chanm sa yo apwouve pwojè de lwa sa a, li vin otomatikman yon lwa. Mentnan, kisa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti jounen jodi a? Dabò, sou kesyon Johnny an, se kesyon G9 la. G9 la, kisa li ye? Se yon ansanm de gang ki òganize yo, ki te konn ap teworize popilasyon an. E gen de sèten zòn, gen de sèten katye ke yo pran lajan kontan, piske yo kapab leve yon bon maten, yo kontwole espas la, e lapolis pa gen kontwòl tout teritwa la. Sa vin rann ke mesye yo kontwole sèten zòn. E se yon dimanch, e jan tout sitwayen te wè li, yo te atann yo, yo t ap gade, yo t ap tande nan televizyon, yo t ap gade nan televizyon, yo t ap tande nan radyo, ke tout gang yo, yo deside pou fè lapè, pli presizeman nan zòn Matisan, nan zòn Gran Ravin, ki te konn bay anpil pwoblèm, piske nou konnen wout Kafou lan, li debouche sou 4 gran depatman. Dabò gen le Sidès, gen le Sid, gen Lagrandans e lè Nip. Epi, tout moun etone yon dimanch aprèmidi, tout gang sa yo ki gen zam lan men yo, ke lapolis pa t ka fè fas avèk yo, ebyen, mesye yo deside pou fè lapè. E menm egzekitif la tou, l etone de sa, piske gen yon pakèt enstitisyon nan peyi a tou ki pa t atann yo a sa. E depi lò, depi 2 semèn, nou kapab di, moun nan zòn Kafou, k ap travèse zòn Kafou, k ap travèse zòn Matisan, ebyen, yo satisfè di fèt ke gen yon lapè e sikilasyon reprann nòmalman, piske mesye yo deside depoze lèzam, yo di yo fè lapè antre yo, ki fasilite ke tout moun ki te gen pwoblèm pou te pase travèse nan zòn sa yo, ebyen yo fè sa san difikilte. Mentnan, ce qui est à craindre, c'est que pandan ke mesye sa yo, yo deside òganize yo, E gen nèg tou ki sòti nan Latibonit tou, genyen nan zòn Vilaj de Dye. Yo tout yo òganize yo fè yon sèl, ke yo rele gwoup la G9. Ce qui est à craindre, c'est que s'il va y avoir des élections dans ce pays, èske mesye sa yo ki non sèlman yo fòme gwoup 9 la, men yo federe, sa vle di ke tout gwoup ame sa yo, yo vin federe, yo vin fè yon sèl jounen jodi a la, e yo gen yon, yo konstitiye yon leadership sa yo. Dezyèmman, si toutfwa lapè sa ta pèdi, èske Leta pral gen kontwòl mesye sa yo? Paske yo fè lapè antre yo e tout moun antre, e kòm iltimatòm ke yo bay egzekitif la, se ke gen anpil pwojè ki te kanpe nan zòn sa yo, yo mande pou Leta entèveni, vini avèk pwojè sosyal, pa egzanp, gen pwoblèm wout, gen pwoblèm dlo potab, gen pwoblèm manje, gen pwoblèm lekòl pwofesyonèl ki pa genyen nan zòn sa yo, yo mande pou egzekitif la ta antre pou kapab vini satisfè revandikasyon yo. An gwo, se konsa sitiyasyon an prezante, men se kankou yon pè ki frajil, paske a nenpòt kèl moman done, ebyen bagay la kapab chavire. E si chavire, se a krenn. Paske yo pa depoze l, yo pa remèt li. Yo depoze l, yo deside pou fè zam yo bèbè pou kèlke tan, men nou pa konnen kòman sa pral ye. Èske òganizasyon nan sosyete sivil la ap kapab an mezi pou fè lepon avèk mesye sa yo, pou montre yo ke zam nan pa enpòtan, se lapè ki nesesè? Nou poko wè sa, men sèlman popilasyon ki nan zòn Kafou yo bat bravo pou desizyon sa. Alò, piske nou t ap pale de. Alò, Ipò, m ta pral di w si w te ka fè yon ti rale pou nou sou, nou tande plizyè ka resamman, le 15 jen, nou tande de pale de pwotès, de direktris lekòl, madam Lherisson, avèk mari l ki te mouri, ke yo te tiye, m kwè nan Peguy-Ville. Le 19, nou tande ke jij Fritz Gérald Cherizier te pèdi lavi l, donk yo te touye l. Le 25, nou tande pale de lanmò 2 jèn yo, Nancy Dorléan avèk Sébastien Petit, ki se 2 jèn dansè ki t ale nan yon repetisyon epi ki malerezman yo jwenn kò yo 2 jou aprè e yo te mouri e yo te jwenn kò yo kalsine, boule. Epi nou tande pli resamman, 28, e mesye Novella Bellamy, ki se yon gwo, yon gwo tonton gason k ap travay nan BRH pandan plis de 20 an, se yon biznismenn, e li menm avèk madanm ni, Daphné Fils-Aimé, e yo menm tou, yo te jwenn lanmò yo lakay yo. Donk, an gwo, pou moun ki pa bò isit, k ap tande nouvèl sa yo, e sa bay anpil pè. Sa bay anpil pè pa rapò a nivo de ensekirite nan peyi a. An gwo, kisa laprès li menm tande, lapolis te di ke gen plis ke 54 moun ki mouri nan rapò ke yo te bay nan dènye mwa sa yo, mwa me jen an. Donk, kisa ou menm ou tande kòm jounalis e kisa nou rapòte pa rapò a nivo de kriminalite sa yo? Ok, alò fòk mwen di ke jiska prezan lapolis sur de bonnes pistes, paske lan ka sa yo ke w sot enimere la, kwonolojikman, e fòk nou di ke majorite ladan yo se ekzekisyon ke yo ye. Ekzekisyon paske se de moun ke yo te sible, yo tiye, e lapolis syantifik te sur les lieux, yo jwenn anpil endis, e aktyèlman la gen rechèch k ap fèt pou kapab apreyande bandi yo. Men pou ka 2 jèn ou t ap pale yo de Nancy et Sébastien, fòk nou di ke lapolis rive jwenn yon prezime otè, e paske yo jwenn se yon pitit yon ansyen kandida a la prezidans, e yo jwenn machin misye, yo ta revele gen des traces de sang ladan. Alò, gen moun k ap pale, yo di ke gen yon kesyon de trafik dògàn k ap fèt tou an Ayiti. Sètadi ke pran moun, kidnape moun nan, epi pran kè li, pran lòt ògàn enpòtan lan kò moun nan pou y al vann. Nou pa ta swete ke se sa k te rive, men tout endis yo lese kwè ke se sa k ta fèt. Poukisa yo kalsine moun yo, sa nou di boule kadav yo? Ebyen, se pou pa t lese endis. Sa vle di ke yo fin fè krim lan, epi pou yo pa kite tras, yo boule kò moun nan, yo kalsine kò moun nan. Men lapolis syantifik gen ase deleman, piske mesye yo gen dè aparèy enpòtan, e sa pèmèt ke omwen yo remonte a filyè sa k pase a, e jodi a la nou kapab di yo ke gen moun yo a la rechèch yo pou yo kapab apreyande yo, mete yo anba kòd. Mentnan pou ekriven sa ki mouri a tou, nou pa konn si se règleman de kont, piske pa gen twòp detay ki bay, men se yon bagay ki difisil, se mari a yo te vize e yo pran madanm nan tou, yo tou tiye l. De mèm osi pou kat BRH la tou, ki te genyen, ki te lakay li tou, ki t ap fè yon reyinyon politik, se te yon dimanch ke misye t ap fè reyinyon politik lakay li, epi dè entri antre, ke pwobableman yo pa t kontwole moun sa yo, non sèlman yo tiye misye, yo tiye madanm li, e menm gon timoun 4 an tou, ki lan kay la tou, ki vin òfelen la, piske l pèdi paran li. E gen sèvant, gen gason lakou lan kay la tou, yo menm tou, yo te viktim, yo te blese, men yo pa t mouri. Men kanmenm, yo pèmèt ke lapolis remonte a filyè kèk moun, piske yo jwenn yon ajan, yon ansyen ajan BRH ki te lan Bank Santral, ebyen yo lonje dwèt sou misye tou, ki ta responsab sa k pase a. Kidonk, tout sa yo k ap fèt yo la, gon ramifikasyon, genyen, se kòmsi se yon plan moun ap egzekite, paske yo gentan remonte ke gen, se yon ansyen ajan sekirite nan Bank Santral ki ta komèt fòfè a. Kidonk, sa yo se de krim, kòm mwen di w, de krim òganize, e lapolis la, jounen jodi a la, l ap mennen ankèt jiskaske yo kapab fè limyè sou sa. Men fòk nou di ke gon gwo efò ki fèt jounen jodi a la, kote lapolis ap eseye pou pa afè ankèt le se poursuit a, men ap eseye travay de fason pou pèmèt ke yo mete men nan kòlèt bandi yo. Kidonk, ensekirite a, li la, efektivman, de fason virtyèl, e paske gen krim ki toujou ap komèt, men sa pa vle di ke popilasyon pa sòti nan lari, sa pa vle di ke popilasyon pa vake a okipasyon, men de moun ke ou wè k ap vide atè nan lari a, se de moun ke yo sible. Konn gen de ka ki anrejistre tou o aza, men majorite ka yo, se de moun ke yo vize oubyen ki te gen pwoblèm avèk yo. E bon, se limyè ankèt yo ki pral pèmèt nou detèmine sa k te pase. Men pou le moman, nou pa kab di ke Ayiti totalman nan ensekirite, piske tout moun sòti, yo pran lari, y al chèche, yo nan bese kotidyen yo, men kanmenm, li mande pou moun pridan, e kote w ap antre, kote w ap, e kote w ap fè tou, e pa mache two ta, e sa ap pèmèt ke omwen ou prezève lavi w. E Yves Paul, e kesyon m ta renmen poze w nan jounen jodi a, fas a sitiyasyon an jan l ap pase, e anpil moun ta vle remake, ta vle fè konprann ke bon, Prezidan sanse pèdi pouvwa l, li pa gen pouvwa ankò, sanse se gang yo, se yo menm, se mesye sa yo k ap dirije peyi a. E fas a demand sa yo ke mesye yo fè, e si n ta vle gade tou atravè demand sa yo, gen de demand ke yo fè ki t ap bon pou katye nan zòn kote ke yo sòti. Alò, ki jan n kapab analize sitiyasyon sa pou n fè sans de li, wè, e nou menm nan ladyaspora? Bon, alò, e sa k ap pase a la, fòk mwen di ke yon moun pa ka kouri di ke prezidan, gouvènman poko pwononse l sou sa k ap pase a la. Se sa ki yon ti jan etone m, se silans otorite an plas yo pa rapò a mesye yo ki deside regwoupe yo ansanm, ki montre w efektivman yo menm yo gen zam nan men yo. Malgre ke gen yon enstans nan Leta ki rele se yon komisyon nasyonal pou regle kesyon dezameman an, piske se li menm ki fè le pon antre mesye lan katye sa yo, ki gen zam nan men yo, avèk primati, e kote premye minis lan ye li menm. E yo toujou ap alète popilasyon an sou nesesite pou kapab rezoud pwoblèm nan. E jiska prezan gouvènman poko reyaji e l poko ale tou sur les lieux pou kapab wè e nan ki pwen ke, nan ki pwen pwoblèm yo ye. Paske jounen jodi a nou kapab di moun yo lan grangou, moun yo lan sitiyasyon difisil, pa gen travay e goud lan la jounen jodi a ou bezwen 120 goud pou yon dola ameriken. Kidonk sitiyasyon ekstrèmeman difisil pou moun yo. Sa vle di ke si moun sa yo ki pa ap travay e nou gen yon chète de lavi nan dimansyon sa a, m pa bezwen di w pou moun k ap travay. k ap plenyen ti kòb ki nan men yo a, sitiyasyon deja depase yo. Kidonk, si Leta pa entèveni a tan pou fè entèvansyon dirèk nan katye popilè yo, kote moun yo nan grangou, nan malsite, je te donne la garantie, 7 fevriye 2021 an, ke mesye opozisyon yo deja ap di fòk prezidan ale, e si prezidan met nan tèt li ke se 7 fevriye 2022 ke l prale, daprè tout sa yo di ke jan l te pran pouvwa la se 7 fevriye 2022, eben m pa kache di w ke li pral konnen de moman ekstrèmeman difisil e se t ap regretab piske li gen okazyon la devan li pou l fè de entèvansyon dirèk. Nou pa ka lan pwomès ankò, se aji pou l aji pou kapab pèmèt ke moun yo soulaje nan mizè yo. Johnny? Wi, wi. Donk, mèsi anpil, mèsi anpil pou eksplikasyon sa ke ou ba nou, Yves Paul, paske li ba nou vrèman yon deskripsyon de kijan bagay yo ye, paske yon moun ki pa bò isit, lè w ap tande nouvèl sa yo, se de nouvèl ki alarman, lè w ap tande ke 9 gang met ansanm, e si w te konn pase Pòtay Leyogàn oubyen si w te konn pase mwen menm anpil okazyon bloke paske gang ap goumen, moun pa ka ale. Donk, e kèlke pa, gon amelyorasyon de sitiyasyon an, le fèt ke yo met ansanm, men, e petèt son, si m t konprann byen, son amelyorasyon ki ka de short, de courte durée, paske, byen si, nou pa konnen a ki sa ka debouche lè w gen 9 gang ki se gang, ki se gang. Bon, gang rete gang, kèlkeswa peyi a. E gang se yon bagay ki ilegal, se moun k ap fè sa k pa bon, k ap touye, k ap vòlè. Donk, evantyèlman, yon moun ki konn touye, vòlè, se sa l konn fè. Donk, menm si an kou tèm, e yo pèmèt popilasyon pase, ki se yon bon bagay, ke yo dakò. Alò, lè w di met zam atè a, m pa konn si yo met zam atè, yo fè yon akò pou yo pa goumen antre yo, petèt. Gang menm, yon manm gang toujou gen zam li. E donk, m panse ke kanmenm se yon bon nouvèl paske li di ki pèmèt ke moun konnen ke yo kapab, si yo deplase al Ayiti, desann Ayiti, yo kapab travèse. E nan menm kesyon sa, an palan de moun ki ka vle fè yon desann Ayiti, ba nou yon ti apèl trè rap, yon ti rapèl trè rapidman de sa k ap pase pa rapò a ayewopò a ki ouvri. E nou konnen ke nou tande premye minis la te bay, li pase nan tout radyo, li te bay konsiy kijan ke yon moun kapab rantre nan peyi a. Avan yo te mande kenbe paspò, yo te mande moun nan karantèn, nou tande ke l retire sa yo. Ou pa bezwen al nan karantèn ankò, men yo p ap kenbe paspò ankò. E, men genlè, minis sante a li menm, li bay de konsiy ki diferan. Kisa w ka di nou sou de, si yon moun vle rantre Ayiti jodi an la, e nou konnen ke gen vòl ki sot New York, gen vòl ki sot Miami, e kisa ke ou ka di yo pou yo fè, pou yo asire yo ke yo ka rantre nan peyi yo? Ebyen, premye bagay ke premye minis la egzije oubyen gouvèneman an, yo mande fòk moun nan gen yon tès ki revele ke li negatif, de fason pou l kapab antre nan peyi a. Sa vle di ke yon tès ki di efektivman ke moun sa a pa genyen kowonaviris. Dezyèm bagay ankò, se ke o nivo de layewopò, yo mete de espesyalis ki la tou pou kapab prelve e pou yo fè de tès preliminè pou konnen èske moun nan gen kovid 19. E anplis, yo mete, yo mande moun nan tou pou l mete l an karantèn pandan 14 jou, de fason pou yo kapab wè èske li nòmal. Bon, sa vle di ke la, de dat de 30 jen a nos jours, nou kapab di ke gen anpil Ayisyen ki te retni a leksteryè, ki retounen san pwoblèm nan peyi Dayiti. E se yon fyète, gen moun ki di w tou, yo p ap mouri nan peyi blan, yo prefere vin mouri lakay yo. Nou konnen Ayisyen trè atache a peyi yo. Men, yo p ap kenbe paspò. Dezyèm bagay ankò ki bay plis pwoblèm, se ke nou remake de 30 jen a jodi a, ki se 5 jiyè, ebyen gen plis pase 42 ka ki anrejistre. Kidonk, vin gen yon pwogresyon ankò de maladi a, e se toujou moun ki sòti aleksteryè ki rantre nan peyi a ki vin bay, ki vini avèk maladi a. Sa vle di ke de dat ke n ap pale a la, jodi a la, yo sanse resanse 42 ka, e kidonk gen 99 ka enpòte o total jisko 3 jiyè. Jodi a 5 jiyè, nou pa gen pou 2 jou sa yo, men deja nonb lan deja 99. Kidonk, ouvèti ayewopò la, ki se yon bòn choz pa rapò a moun, swa petèt ki te malad oubyen de moun ki te nan peyi Dayiti ki te bezwen al retounen nan travay Ozetazini. E se yon bòn choz pou yo kapab fasilite mwayen daksè sa a. Men, li poze pwoblèm tou, piske si Leta pa ranfòse dispozitif li, ebyen, nou kapab retounen, maladi ap fè resijans li ankò, e sa pral trè grav pou popilasyon ayisyèn. M pa konn si Mona Lisa vle fè yon swivi. Byen si, byen si, mèsi Johnny. So, Yves Paul, ki reyaksyon popilasyon an fas a dekrè sa yo ke prezidan an mete deyò nan jou ki sot pase la yo? Bon, alò, anvan m antre nan kesyon dekrè a, fòk mwen di w ke pandan semèn nan, mwen te nan depatman Grandans peyi a. Mwen fè depatman Sid tou, mwen te ale tou nan depatman Nip. Tout konsantrasyon an se o nivo de kapital la. Pa egzanp, ou ale Jeremi, ou kòm gen enpresyon moun yo pa gen kowonaviris, paske moun yo sikile san pwoblèm. E yo pran ti prekosyon yo tou, men dezyèmman, o nivo dè kay, nou pase tou ladann tou, moun yo pote mask la. Kidonk, pa rapò a previzyon ki te fèt ke gen anpil moun ki ta pral mouri, li plis konsantre o nivo de kapital la, men o nivo dè vil de pwovens, pou yo pwoteje tèt yo, kidonk, menm lè pa gen gwo enfrastrikti ki ta pèmèt ke si moun nan ta gen yon pwoblèm respirasyon oubyen si moun nan ta gen yon pwoblèm tou pou yo ta fè, pou yo ta rantre dijans avè l nan kapital la, men kanmenm, ou wè ke nonb lan yon ti jan pli bese de pa nonb ki elve nan kapital la. Mentnan, kesyon dekrè a. Gen yon woulib ke pouvwa egzekitif la pran nan dekrè sa a, paske kòm mwen di w gen anpil bagay ladan yo, si l te pase o nivo de la chanm, eben yo pa t ap pase. Ebyen se nòmal pou li vini avèk dekrè sa a, ki gen anviwon plis ke 1034 atik ladan li. Dekrè a fè anpil tole, piske tout sektè kòmanse ap sòti nan silans yo pou yo kòmanse reyaji sou li. Dabò, genyen legliz katolik, se pa de mwenn sektè relijye a. Legliz katolik kanpe an kwa, piske tout evèk yo, yo sòti yon nòt de près, yo di yo kanpe an kwa kont dekrè sa a. Kisa k gen ladann ki fè ke sa bay anpil pwoblèm? Piske gen anpil espekilasyon k ap fèt, gen anpil moun k ap pale de dekrè a, men yo pa pran sans, yo pa pran tan yo pou yo li dekrè a. Dabò, egzekitif la fè yon travay entèlijan. Dekrè sa a, si pou li li, fòk ou oblije gen 7500 goud pou al achte l nan Le Moniteur sa, nimewo espesyal sa, nan près nasyonal. Sa vle di ke enprimri Leta a. Sa vle di ke se yon dekrè konsa ki koute 7500 goud. Sa vle di ke omwen fòk moun pwokire l e pou chita pou li l pou konprann sa k ap pase ladan l. Dabò, dekrè a di ke fòk pa gen diskriminasyon ladan l. Piske nou konnen ke an Ayiti, depi lontan, nou te viv an Ayiti, nou konnen bagay sa yo, Ayisyen pa aksepte kesyon gason makomè. Sa vle di ke gason pou ap viv avèk gason nan kay. Ayisyen pa aksepte l. E nou konnen ke gen anpil vyolans ki fèt nan pwen sa a, kote ke te gen yon òganizasyon menm ki te rele Kouraj, ki t ap defann libète sa a. Popilasyon an te gen yon gwo jounen, te gen 2 gason ki te marye ansanm, epi popilasyon an te tire wòch sou yo, boule machin, sa te pase sou nan zòn Boudon, e yo te kraze bagay sa. Sa vle di ke Ayisyen pa gen kilti sa pou nou aksepte yon bagay konsa. Dezyèm bagay, te gen rankont ki t ap fèt tou, masi, madi, e ki t ap fèt lavni Kristòf, yo te pwograme pou yo te fè l. Ebyen, popilasyon te kanpe an kwa, legliz menm te kanpe an kwa, pou bagay sa yo pa t fèt. Kidonk, libète sa ke yo vin bay la la, se pa ke lalwa ayisyèn otorize pou gason marye avèk gason. Sa ki diferan nan dekrè a, se ke dekrè a di konsa ke yo pa fèt pou gen diskriminasyon pa rapò a moun sa ki gen oryantasyon seksyèl li. Sa vle di ke si nèg la se yon gason makomè, li deside pran gason parèy li, se kòmsi yo pa dwe fè diskriminasyon, kòmsi pou yo ta bay moun sa yo pwoblèm. Men lalwa ayisyèn rekonèt ke se yon gason avèk yon fi ki pou marye. Mentnan, jan, epi yo ta di pou pastè a marye l, pastè a ta di non, se kòmsi ta gen yon diskriminasyon. E se sa k fè tole a la jounen jodi a, ou wè legliz katolik ki jeneralman apiye pouvwa yo, egzekitif yo, si w wè legliz katolik kanpe an kwa kont bagay sa, gen sektè pwotestan tou ki kanpe an kwa. Kidonk, gen seri de moun la, opozisyon li menm, li kòmanse ap pwononse l timidman, men y ap tann sou yon teren politik pou yo tann pouvwa sa nan pyèj. Kidonk, dekrè sa a, e kòm gen yon pwòch pouvwa la ki di l tou, se yon dekrè mò-ne. Sa vle di ke dekrè a vini efektivman, li pibliye, men li p ap ka egzekite. Dayè, selon sa ki di, nouvo kòd penal ayisyen sa a, e li ta sipoze antre an vigè nan 24 mwa. Alò, si n ap pran de jodi a la ke yo pibliye l, e pou l antre an vigè lan 24 mwa, lan 24 mwa ap gen yon nouvo, ap gen yon nouvo prezidan ki pral enstale. Sa vle di ke se yon dekrè la ki vini sou lafòm, men pèsonn poko konnen èske l pral egzekite, èske popilasyon kapab rejte l dan lentèval. Sa vle di ke si gen yon nouvo pouvwa ki vini la an Ayiti, se yon dekrè ki mòne, sa vle di ke dekrè a p ap gen, li p ap gen wout li ka fè ankò, li p ap gen chemen li ka fè ankò. Dan se ka, gen moun ki avize, ki pa menm bezwen trakase kò yo, paske yo menm sa ki enpòtan pou yo, se depa prezidan repiblik lan. E m gen enpresyon ke si prezidan an te gen yon si gen sèten moun ki te ba l yon sèten kredi, yon sèten benefis, e ki plizoumwen te di y ap ba l yon dènyè chans pou l fini, pou l tèmine manda li trè byen, men avèk dekrè sa a ki vin bay yon, ki vin bay yon lòt konotasyon, kidonk chans prezidan an vin diminye totalman o milye de popilasyon. Alò, e m gen yon lòt kesyon m ap poze, Monalisa, si w pèmèt mwen. Alò, nou pral fè yon ti editoryal, mwen menm avèk Monalisa, aprè ke nou fini avèk seksyon sa a, e ou fin ba nou e kontèks lan. Men sa ki enteresan pou mwen nan sa w ap di an, se ke efektivman, dekrè e kòd penal la ap ta sipoze rantre an efè 24 mwa, donk aprè prezidan sa a ta fin ale, administrasyon sa a ta fin ale. Sepandan, gon lòt dekrè ki te vin avan sa, ki se dekrè ke yo rele dekrè Dermalog la, dekrè kat didantifikasyòn nasyonal inik, CINU, ki li menm di ke l ap li di ke l ap kòmanse nan apati de oktòb. Ok, tout moun sou teritwa a gen kat idantifikasyon nasyonal yo ki se kat ki pral ranplase tout lòt kat. Bon, te gen anpil lòt tole sou pakèt bagay ke gouvènman an te oblije rantre dekrè a paske yo te fè, yo te lye yon sèten nonb de bagay avèk yon bagay ki nan kòd penal la ki potko menm pibliye, ki pat nan kòd penal non. Men, e sa e ti bagay akote. Sa ki enteresan pou mwen se le fèt ke tout moun anvayi dènye dekrè sa a paske li genyen ladan l yon atik ki pale de ou pa ka diskrimine, donk tout moun kanpe, kòlè, goumen, bagay, jis pral wè kijan yo ka fè prezidan an fè bak. Sepandan, gon dekrè li te pran jis avan ki di ke si w sou teritwa a la, lapolis tcheke w, li pa jwenn SINU an nan men w, li ka fè yon pwosè vèbal, yo arete w e yo fè w peye 5 pousan de salè w, e si w p ap travay, fò w fè travay, ann di l, travo fòse, paske lameri ka fè w travay e netwaye lari, oke, e tout lòt pwoblèm ki antoure le fèt ke jodi a n ap viv nan peryòd kovid 19, pou yon moun fè yon kat, pou al kanpe, pou fè kat sa a, se yon tèt chaje. E sa pas kòm yon lèt a la pòs, epi tout moun koulye an la anvayi sou dekrè kòd penal la ki gen yon atik ladan l ki di w pa ka diskrimine. Donk, di nou, ki, èske gen konvèsasyon, ki sa k ap pale de dekrè ki te soti sou SINU an? Èske gen menm jan de deba sa a sou li? Bon, alò, fòk mwen di ke dekrè sa a te sòti deja, men yo retounen sou li paske te gen pwoblèm materyèl. Men fòk m di w, gon sètèn ipokrizi tou nan kesyon an. Paske, pandan ke moun yo ap denonse kesyon kat Dermalog la, men moun yo anba anba, y al fè kat la tou. Wè. E tout moun tou gen kat la nan men yo, sa genyen deja, gen lòt ki poko genyen. Men majorite moun ki di w, oh, m gentan genyen deja. Sa vle di ke ipokrizi sa tou fò n sispann li tou. Non, èske se majorite, paske rapò gouvènman li menm, li di ke se 2 milyon 4 li fè. E, sètadi ke ONI li menm, li bay ki kantite kat li fè. Donk, li di ke li sòti 2 milyon 4, e li di ke gen sòt milyon 4 ki pou fèt, e li di ki kantite ke l ka fè pa mwa, e aritmetik rete aritmetik. Non, yo p ap gentan. Yo p ap gentan. Pa rapò a kantite ke li di li fè la, kantite ke li ka fè chak jou, menm si chak grenn moun ta ale jodi a, yo anvayi ONI pou yo fè kat yo, ONI p ap gen kapasite pou l soti tout kat sa yo nan 3 mwa. Sa se matematik, m pa menm di matematik, se aritmetik. Donk, m pa konn si se majorite moun ki genyen. Men antouka. Wi, men pifò moun genyen kat la. Yo dispoze de kat la. Men gen anpil ladan yo tou k ap chèche l, ki fè deja ki gen 2 mwa, 3 mwa, yo poko al retire kat la, piske kat la poko pare. E mwen, m panse, nan analiz pa mwen, se yon estrateji de kominikasyon. Gen yon manipilasyon k ap fèt tou de fason pou pèmèt ke tout moun dispoze de kat la, pou lè eleksyon pral òganize nan peyi a, pou pa gen kas, pou pa gen yon presyon pou yo kapab gen kat la. Alò, fòk mwen di ke kat la gen yon bote ladan li pa rapò ke yo pran anprent ou, epi yo pèmèt ke yo pran foto iris ou tou, e sa pèmèt ke omwen yo gon baz de done. Sa pèmèt ke Leta gon baz de done. Men, pa rapò a presyon k ap fèt la, mache prese sa, m si ke gouvènman an pa gen enfrastrikti ase pou l abouti a sa l panse ke l vle fè a. Ap toujou gen yon gwoup de moun ki gen kat lan pou pèmèt ke si eleksyon pral fèt, y al vote. Men, kat ki te la deja yo, m panse y ap fini, yo p ap gen le chwa. Di se nouvèl kat lan ki pral an vigè, ki pral an egzèsis. Bon, m pa ka konprann ke Leta pa ka bay moun travay pou yon moun ki lan yon machin oubyen lan yon taksi pa egzanp, epi lapolis arete taksi a epi l di moun nan, ban m kat, prezante m kat ou. Si w pa ka prezante kat ou, pou l pran 5 pousan nan salè w. Bon, moun nan p ap travay, kote w pral pran 5 pousan sa? Se Leta pou ta ba l travay, li pa ka ba l travay. Sa vle di ke gen de, se sa yo rele boufon an, m pa kwè nou nan sitiyasyon pou y ap fè moun ri, men lè w tande bagay la tou, fè moun ri, men se yon estrateji pou ensite moun yo dispoze de kat la, piske nou konnen Leta pa menm ka bay batistè, pa menm ka fè batistè pou moun yo, paske gen sèten kwen nan peyi a moun yo pa gen ak de nesans, pou kounye a, pou kat Dermalog sa a, y ap di w konsa pou genyen. Bon, moun ki lan tèt mòn yo, pou rive jwenn yo, kòman ou pral fè jwenn yo? Èske se yon abitan k ap sòti, ki bat plizyè kilomèt? Kòman moun nan pral fè pou l fè 2 zè de tan de mach pou l vin fè yon kat e l pa ka jwenn kat la pou l retounen lan zòn kote l sòti a, epi ankò pou ba l randevou lan 3 mwa pou l vin chèche kat la? Sa vle di ke ann serye, nou pa ka ridikil a tèt nou. Lè konsa n ap fè lòt peyi ri nou kòm Ayisyen, paske nou son, nou kankou yon pèp de komedyen. E mwen panse ke fò yo repanse bagay la otreman. E Monalisa, m pa konn si w vle manyen dènye sijè an, ki se dènye sijè n te di nou t ap pale an. Bon. Padon an, padon prezidansyèl la, oubyen w vle rete sou kat la? Non, afè kat la enterese m paske m panse se, jan Yves Paul sot di an, se yon boufon paske m pa kwè se yon bagay ki posib, ni k ap janm arive posib. Alò, nan yon ka parèy, e kote ke n ap egzamine de priyorite ki, de zòt issue ki priyoritè ke gouvèneman an fèmen zye l sou yo, epi, bon, m ap eseye, m ap eseye konprann lojik, paske lojik prezidansyèl la, lojik e pouvwa egzekitif la, yon bagay ke depi dèzane m ap chèche konprann, m p ap janm ka arive konprann li. E nan jounen jodi a, bon, e n ap egzamine tou, nou menm ki andeyò de peyi a, k ap gade bagay yo, ki reyaksyon nou menm nou ta dwe genyen? Ki wòl dyaspora nan tout sa k ap pase la? Se chak jou m ap poze kesyon an e m ap eseye konprann li, Johnny, petèt, m pa konnen, e kijan ou menm ou ka reponn sou sa e Yves Paul tou an menm tan. Bon. E mwen, m panse ke dyaspora, se kòmsi yo mete l deyò de sa k ap pase la. Paske yo pa tande. Se kòmsi yo mete l deyò. Paske yon kad konsa k w ap fè l, Ayisyen se natif natal. Menm si l al viv andeyò de peyi a, men kanmenm se Ayisyen l ye. E ou pa ka fè yon kad konsa, menm lan konsila yo, aletranje, lan anbasad yo, yo pa bay aksè pou pèmèt ke Ayisyen fè kat la. Ok. Bon, m ap pran egzanp lan kapital la, notaman lan katye cho yo, kote gwoup G9 la genyen baz li. Ki teknisyen ki pral rantre lan zòn sa pou al fè kat pou mesye sa yo? Ann serye. Sa vle di ke si Leta li menm, li panse ke peyi a se yon jwèt, ebyen n ap toujou tounen an won nan kesyon an, se ke nou p ap janm avanse. Mwen, m panse ke avantaj ke kat sa ka genyen, kòm m sot di l talè a, l ap pèmèt ke omwen ou gen yon baz de done, ou genyen tout enfòmasyon sou sitwayen an. Paske ou pa ka viv nan yon peyi ke Leta pa konn konbyen nonb dabitan ke gen ladan l. E ou pa ka viv nan yon peyi tou pou pa konnen konbyen moun ki nan chomaj tou. Sa vle di ke menm panse ke la gen yon lòt fason ke yo te kab eksplwate kesyon sa a, san ke yo pa bezwen ap fè tout yon kanpay de piblisite pou kesyon sa a, fè presyon. Dayè, se yon bagay ki te sipoze fèt menm a la nesans, ke timoun nan fèt, li gon kat, gon bagay ki idantifye l, oubyen moun nan gon laj majè, li gon kat ki rekonèt li kòm sitwayen, bagay konsa. Sa vle di ke, mwen m panse ke tout bagay sa yo pral fè yon remiz an kesyon, piske nan pwochen jou yo, nan pwochen mwa yo, nou pa konn kòman peyi a pral ye, e si bezwen Maslow yo pa satisfè, bezwen primè yo, mwen m panse ke la, nou p ap avanse, nou p ap avanse. Yves Paul, sa ki alarme mwen, se le fè ke, kòmsi m ta di w, dekrè sa yo tou, yo totalman, konplètman inyore tout lwa ki te deja egziste. Yo konplètman pase konstitisyon an, se kòmsi m ta di w, konstitisyon an pa menm egziste ankò. Donk, kite m di w, jis avan w reponn, nan dekrè, pa egzanp, an, dènye fraz nan dekrè a, li ekri pou l di ke dekrè sa a, kòman yo te di li? Li abwoje? Li abwoje lwa, tout lwa ki te pran avan, tout dekrè ki te, sètadi ke li jis di ke kèlkeswa sa ke palman an te vote avan, un décret présidentiel, li jis abwoje tout. Donk, li efase yo, epi se pa l la ki de miz. Èske sa se son fòm de dictatorship li ye? N a pale sou sa aprè. Pa mete Valeria nan chalè sa. N a pale de sa aprè. Non, fò n banm bagay la klè, fò n fè m konnen sa. Paske Depi bon, alò mwen, m ap eseye diktatè. Non, kite Yves Paul ba nou nouvèl la pito. Kite l ba nou kijan l tande bagay yo Ayiti, epi nou menm n a fè diskisyon an, n a pran 5 minit aprè n fè diskisyon an. Sa w panse Yves Paul? Ou vle avanse ou vle ba nou yon pwennvi sou sa? Non, alò, Mèt Gérard Gourgue, Mèt Gérard Gourgue toujou di ke même le mal, ils le font mal. Se repons sa ke m ta bay. Ok, ok. Bon. Mentnan pou kesyon gras prezidansyèl la. Kesyon gras prezidansyèl la, lalwa rekonèt ke prezidan kapab fè gras prezidansyèl. Lalwa rekonèt li sa, li, se nan atribisyon li, li gen dwa sa. Men pwoblèm ki gen, se ke gon woulib ki fèt nan kesyon an. Tou pwofite libere nan okazyon, oubyen nan woulib gras prezidansyèl sa. E sa fèt a lensi menm de minis jistis lan, Mèt Lucmane Delille, piske gen 2 komisè di gouvèneman li oblije mete yo an disponibilite san sòl, paske li di ke mesye yo twonpe l. Se sa ke li di. Ki ben li menm pale tou ke li viktim de sa yo rele de sabotaj. Sa vle di ke si òganizasyon dwa imen yo pa t kanpe an kwa pou te di ke lan moun ke yo grasye yo, gen ladan yo se de kriminèl danjre ke yo te ye, ebyen mesye sa yo, yo t ap gaye dan lanati epi yo kòmanse frape san pwoblèm. E gen nan yo pran epi y al komèt ak jistis la oblije misye, misye pa nan peyi a la pou le moman, e l pa menm di premye minis lan ke l t ap deplase, l pran avyon, se lè l rive èpòt, epi l rele premye minis lan pou l di l pa la. Nou pa konnen èske misye se yon, èske se ale l ale pou l pa retounen, men gen moun ki di se pou kesyon kat prezidansyèl ke minis jistis la pa nan peyi a aprè desizyon sa, paske misye vil santi l wont pa rapò ak li di gen moun ki endui l an erè e misye oblije Alo Yves Paul, entènèt la yon ti jan bay pwoblèm e jis. Pran avyon li kite peyi a. E gen moun ki di ke misye ta dwe demisyone tou, puiske premye minis lan tou, vandredi. Wi, m ta pral di w ke entènèt la bay yon ti pwoblèm, nou pa tande w trè byen. E men m panse ke w di ke minis jistis lan, se sa w di, minis jistis lan pa an Ayiti, se sa? Wi, se sa, se sa. Li pa an Ayiti, e se swit a sa k pase a la, misye yon ti jan jennen, li wont, li oblije vwayaje, men li pa t menm avize siperyè yerachik li ke li t ap vwayaje. Kidonk, se pou montre w lan ki enbwogliyo ke nou ye la jounen jodi a, ke fas a sitiyasyon gras prezidansyèl la, si gen sètèn fanmi ki kontan dèske gen prizonye ki te malad fas a pandemi kovid 19 la, ki te nan yon eta byen, pou le moman la, kesyon sa a vin remete an kesyon e premye minis lan kanpe sou kesyon gras prezidansyèl. Bon, e Yves Paul, n ap di w yon gwo mèsi, malgre ke nou gon ti pale mwen menm sa pral fè pa rapò a le fèt ke yon dekrè prezidansyèl soti ki fè gras a yon sèten nonm de moun, e gen de zerè ki glise. Ou sot di nou talè a, pa egzanp, le dekrè ki te soti sou kat idantifikasyon nasyonal inik lan, te gen de pwoblèm ladan l, de pwoblèm materyèl ladan l, yo te rantre l. Li difisil pou mwen, lojik pa m, pou m konprann ke yo rekonèt ke gen de pwoblèm nan dekrè sa a ki se gras prezidansyèl de plis de 400 moun, gen de moun ladan l ki pa t dwe ladan l, pou se premye minis lan ki pral sirswa sou yon dekrè prezidansyèl. M pèdi. Alò, m p ap mande w pwennvi w non, m jis mwen menm avèk Monalisa nou pral fè yon ti analiz, paske y a un truc que je comprends pas. M pa ka konprann kijan yon premye minis pral sirswa yon dekrè prezidansyèl. La chose la plus simple ki te ka fèt, se pou yo rantre l epi fè koreksyon, menm jan yo te fè avèk dekrè ki. Donk, kèlke pa, m panse, sa se opinyon pa m wi, m p ap mete l nan bouch ou, y ap pase n nan betiz. E paske yo konnen kisa pou yo fè, e yo fè l deja lè yo dwe fè l. E yo jis sot fè l la pou kat idantifikasyon nasyonal la, e paske te gen yon erè yo rantre l, epi yo soti bon. Si efektivman yo rekonèt ke gen moun ki pase pa erè nan dekrè sa a, ki se gras prezidansyèl lan, l'unique chose à faire se te rantre l, fè koreksyon an epi resòti l. Donk, mwen menm a Monalisa nou pral fè yon ti deba sou sa. E m pa konnen si gen yon dènye mo ou ta ka vle di nou sou aktyalite an Ayiti, avan ke mwen menm avèk Monalisa nou ale fè ti editoryal ke n ap fè avan n fèmen show a. Monalisa? Bon, il fò lè jis avan w ale, paske kòm nou di lè a sanse fin rive sou nou e il fo ke nou itilize rès tan an. E mwen vle senpleman remèsye w pou pasaj ou sou emisyon aprè midi a. Merci d'avoir répondu à l'appel. E kòm Johnny sot mande dènye mo a, e ki dènye mo ke w kapab prezante a oditwa nan aprè midi a? Ebyen, nou te envite m patisipe nan show sa aprè midi a. E mwen wè ke tout bagay byen fèt, gen yon cheminman, gen yon planifikasyon. M felisite nou dèske omwen nou a cho nan tout pwen k ap domine. lite a nan peyi Dayiti. M espere ke otorite yo, yo menm tou, y ap pran konsyans ke se yon peyi ke y ap dirije, se pa yon savann, jan moun yo konn ap di, de fason pou pèmèt ke sitwayen yo reprann konfyans e pou nou kapab ale de lavan, paske Ayiti a, se pa sèlman Ayisyen ki an Ayiti, men Ayisyen ki aleksteryè yo tou, peyi a sou kè yo, yo ta renmen ke peyi a ale de lavan, yo ta renmen peyi a devlope, yo ta renmen peyi a tou, omwen, sou ray devlopman tou. Kidonk, tout sa yo ap fè, yo sipoze konsilte tout sektè, ke se swa ayisyen de la dyaspora, ayisyen e a lenteryè, de fason pou nou kapab fè yon peyi, piske nou la pou nou fè yon peyi an 2020, nou pa ka nan menm eta a ankò. Se sa m t ap di. Mèsi bokou e a la pwochèn. Mèsi anpil, Yves Paul, e a la pwochèn. Donk, Monalisa, ann pale sou sa n sot tande la yo. Sou ki pwen, nou p ap pran anpil tan paske nou konnen nou gen yon ti reta, men sou ki sa w ta renmen nou fè yon ti pale jodi a, fè editoryal la? Bon, sa m ta renmen w fokis sou li pou ede m make sense of it, Johnny, ede m konprann li. E se dènye bagay m sot pase sou li la a, asavwa, èske Ayiti ap pase yon peryòd kote ke n ap viv yon bagay ke n ap eseye aboli pandan dèzane, asavwa dictatorship la? Èske se peryòd sa ke Ayiti ap travèse la a? E m panse, Monalisa, nan tout sistèm, menm si n ap pale de yon sistèm demokratik, sistèm demokratik la se yon diktati li ye, men se dictature de la loi. Donk, anfèt, nou toujou ap viv nan yon sòt de sistèm diktatoryal kanmenm. E se jis ke nan yon sistèm kote ke gen lwa, nou viv diktati lalwa. E ann Ayiti, e jan Yves Paul sot di l la, e m panse ke li, m ta pran mo an, e kèlkepa n ap viv nan yon savann. E, men, m panse ke anpil fwa gen erè ki fèt lè n panse ke moun ki responsab yo, yo menm tou, yo lage tankou nan yon savann. M estime ke yo konnen kisa y ap fè. Bon, John, ou sot mansyone padon. An palan de padon, cette affaire de pardon présidentiel, sou ki kritè baze, ke prezidan an baze pou l bay padon sa a moun sa yo ke l bay padon? Èske moun sa yo merite padon an vre? Oubyen èske se yon kesyon de moun pa, oubyen kèk kòb ki bay anba, ou konprann, pou maniganse les choses? Wi, non, m panse ke nan tout peyi, enkli Lèzetazini, se yon dwa prezidansyèl e li se yon dwa konstitisyonèl ke prezidan genyen pou l fè gras a yon sèten nonb de moun. E se yon bagay ki nan anal, nan listwa peyi Dayiti. It's standard stuff. It's nothing that we created, right? This is common. And there are, of course, specific, there are, and I'm switching to English because I think there may be some folks who are here who may not grasp the full context, and I want to make sure that they do understand what we're talking about. But yeah, it's pretty standard stuff, and they're pretty, you know, there's some, there are criterias for selecting who would be pardoned by the president. And just as an aside, there are really thousands of people that should not be in jail today in Haiti. It is abysmal that there are people who are in prison for stealing a loaf of bread who never actually went in front of a judge and literally spent 5, 10, 15 years in prison. And that is immoral. That is inhumane. And so this once again shows an unwillingness by those in political power today to do right by the people. So forget the pardon, right? But to your question, the president does have the authority to do this, and there are very specific criteria for selecting. And it is not the president who selects. There should be a vetting process that goes through multiple layers before it gets to the president's desk. And so it is unacceptable that anyone can argue that there was an error in this. So how transparent are those criteria? I mean, is anybody, do, is it something that's accessible for anybody to sit there and analyze and say, you know what, based on the facts at hand, based on the crime that this person committed, is that person really eligible? Now, once the president makes that decision to pardon, is it final? Or can there be any type of appeals to say, you know what, you didn't properly follow the criteria? Or is it a case where, you know what, he said you've been pardoned and that's it? Il n'y a pas à sortir de là, à prendre ou à laisser. The president has spoken. It is one of those cases where, yes, it is indeed one of those cases where, you know, it is literally left up to the president. And there are criteria to make sure that certain people get to the president. But at the end of the day, it is the president. The president has the full right and authority to pardon anybody that he wants, just like our president here in the United States, you know, has used this authority, right? I mean, there was this soldier, for example, that was found guilty of killing Iraqi civilians, right? In a military court. He was found guilty in the military court of murder, and President Trump pardoned him. That's his right. I mean, there was, you know, a lot of voices in civil society, including in the military, were against it. But at the end of the day, it is his authority, right? And so that's unquestionable. Whether it is in the Haitian Constitution, in the French, in the American, it is a right that is given to the president. And most presidents do allow their teams to vet, you know, who are the people that are the most deserving, right, to get this presidential pardon. I think the challenge with this particular one is that for the president to pardon you, you have to have been found guilty. And in fact, there are people who are in the process, right, not yet found guilty, who receive a pardon. And that can't happen because they can't pardon you for something that you haven't been, you know, they haven't found you guilty of. So you have to have been gone through the system, judicial system, found guilty of a crime, and then, right, the president can say, okay, I pardon you for this crime for which you were found guilty. Okay, so let's get to the meaty part of this journey, the juicy part. I grew up in an era in Haiti where if you were gay, of course, that would be something you keep in the closet. Is Haiti ready for a change as far as someone who's gay? I mean, while it's someone democratic right to choose your sexual orientation, but how do you understand the reaction of the Catholic Church and the Protestant Church in Haiti? Is Haiti ready for this? I think it is an interesting question. There is a total paradox in Haitian society. I'm not going to call it hypocrisy, but I'm going to call it a paradox. We've lived with homosexuals, with gay people, all, my entire, I mean, we live with them. The barbershop that I go to has a gay guy who does hair, and he has the most client than anybody else. I go to where I would get when I used to eat pork, you know, eat my griot, you know, it's a place where there's a gay guy that had that restaurant. He's a great cook. We all know one of these gay people who is an amazing at something, right? And we've lived with them. I think that what people, there's a first layer, which is human rights. And I think what people lose in this is that the moment where you are saying that I am not going to accept someone's human right, then what you've done without realizing it is, in fact, you limiting your own right. Because what it allows is it opens the ability for somebody else to say, well, you know what, m pa renmen moun tèt yo kale. Oh, ou gen bèl cheve, m pa renmen moun cheve long. So you get to the place where it's not a right that you have to live your life as a person that is respected. It is, does the neighbor accept you? So that's one level, right? Now, to your question in terms of, is Haiti ready? What the Catholic Church and Protestants in the church often try to do is to mix state issues with religious issues. And we often mix the two in places where they're not supposed to be mixed. The right to not to say that someone you can't discriminate it is legitimately within the side of the states to decide. No one can force a pastor or a priest to marry anybody. No one. And it is fine. I mean, marriage, people misunderstand this. Marriage is not about the church. The church has usurped the right to sort of say, pwoblèm nou gen Ayiti, se ke the state has left a lot of its responsibility. It has given it to the church. For example, the state is responsible to give you a birth certificate. But because the state is not present in most places, it has outsourced that responsibility to the church. And so a pastor or a priest can register you. As a matter of fact, it is so bad in terms of having good records that the state sometimes has to go to a church and say, "Can you confirm for me that this child was actually born in this place?" Right? So that's where the confusion, it's because the state has outsourced its responsibility to the church. But it is not, getting married has nothing to do with the church. Getting married in the church is a religious act. I didn't get married in a church. You don't need to get married in a church. You can get married legally without having done it in a church. But we've converged the two, and that's the thing that's a problem. And so that's where the church is using its power, its leverage, right? Because the state is not capable of fulfilling its responsibility towards its citizen. And so the church is saying, well, since I've been given that responsibility, I don't want to be forced to marry anybody. I don't think the church should be forced to marry people if they don't want to. But I don't think the church can come into my life and tell me who I can marry or who I can be with. So I think that's where the confusion comes. But to the discussion we had before, Yves Paul said to us, we had a decree with 1,035 articles in it. 1,035 articles in it. And the only article that everybody's fighting about is the article that says all people have civil rights. Are we going to advance as a country if that's the thing, if that's where the bar is, is that we don't even accept someone's civil rights, human rights? That's the place. I mean, you know, that's the place we stop. That's it. So, you know, I respect everybody's decision on this. There are some people who are adamantly against, you know, people of same sex. But you know what? I don't know what you're doing in your bedroom, and it's none of my business. And I would just suggest to anybody who has a problem with it to mind their own damn business. So, Johnny, at this time, I think I want to go to the questions that are being asked by our audience. I don't know what you have on your end. If you want to share some of those questions, and maybe you can. Jimmy Bruce says, you know, moun yo pa konn sa y ap fè nan tout, oh, I don't have my glasses. Oh my God. Yo pa konn sa y ap fè nan tout sa k ap pase yo. Ajanda yo pa kanpe paske nou pa gen moun Ayiti. Donk, I think you get the point on this. Nou pa gen moun nan dyaspora, so ajanda Ayiti pa kanpe. So I think this person is, Jimmy is also adding that, you know, because we're not, and I think what he's trying to say is because we're not well organized, right, as a diaspora, our needs are not being respected. And I think, you know, if Paul made it clear, if you're gonna have a unique ID card for Haitian citizens, well, there are a lot of Haitians who are here in the United States who are not U.S. citizens, who are Haitian citizens with a green card or who are here on visas, who have constitutional rights, and they should have access to this document, because this document is not only for voting. This is a document that you will need if you want to buy property, if you want to open a business. They're making this document the document that if you do not have it, you can't have any transaction with the states. In other words, you can't, you're not, you no longer exist in a country where the government admits that millions of its citizens do not have a birth certificate. In a country where the organization that is responsible for producing those cards has made it clear, one plus one, that it cannot produce all these cards in the time frame that the government has put in place. By October. It is metaphysically impossible to do. Oni said it. So not in a country where you have no type of infrastructure. I'm sorry. So it is beyond preposterous. And this is the thing that I find interesting. This card is the card. You cannot do business with the state if you don't have the CIMU card. No one said anything. It wasn't a big deal. I mean, you can't open a business if you don't have this card. No one, it's okay. You know, but human rights, oh, you mean they might have that same right? Like, all hell breaks loose. So sometimes I feel lost because I don't understand the things, the priorities that we have as a country. Johnny, imagine if you who lived in that country for 10 years, you're saying that you're lost. You could imagine how I'm feeling. Who was just going there, you know, trying to interact, trying to partake in the dialogues with that government, trying to make sense of things as a diaspora. And to date, I kind of felt like I failed in those missions, and I'm still asking questions. I'm still not understanding. So you can imagine the level of confusion that I'm experiencing and how bad I'm feeling as a diaspora who wants to engage with such passion, with such, I don't even know how to really put it together. It's just mind-boggling, really. And how do I relate that to our younger generation? How do I help them understand what's happening? And it's truly a shame in this day and age. Well, no matter what happened, no matter what happened, relax, poze, se Ayisyen nou ye. Donk, we have no other choice, but we need to understand that there is something that's being designed here. There are no accidents. And I think this is the thing that I'd love to leave people with. We assume that things are happening here and there, and there's no thoughts behind it. So when you look at the fact that there are gangs who are federating, and where are they federating? They are federating in the areas that are generally progressive, who would vote against this particular administration. They're not That's federating. Another whole can of worm in itself. Okay? And so they are federating. And they're now in association with a logo, with a name, you know, and you haven't heard anything from the government about it. And it's the first responsibility of the states is to protect its citizens. No, no, nothing. So you take that, right? And then you have a president who has no parliament, all by himself, is coming out with his decrees, who in the decrees is saying, what I say overrides anything that has been voted before. It's mind-boggling. And so I think what's important is to continue to have this conversation, is to make sure that we talk to people and have sort of help people see logically how these things connect and how, you know, I had an exchange with a friend online today about the fact that we can't decide to apply the Constitution piecemeal. We either are a constitutional democracy or we're not. We can argue later whether we need to change the Constitution. Of course, there may be some things that needs to be changed in it. But if it is the document that we need to follow, then we need to follow it. And at this point, my view is that we have a government that is putting itself above any other institution, including the Constitution, including the laws. The Dermalog card, Cour supérieure des comptes ba yo yon rapò defavorab. So there's a process in Haiti before you can go and spend money to go to the Cour supérieure des comptes to get their approval before you could actually spend the money. Cour supérieure des comptes say no. The government says, well, I think we're gonna stop here and come back with that topic, because I'm sure we can invite some political analysts to help us make sense of this. I'm not sure if they'll be able to do that, but I still wanna do some research and talk to a couple of folks who might be experts in those types of issues. With that being said, I just wanna simply thank our audience for being with us this afternoon. Thank you for taking time out of your busy schedule to be a part of the Mojo. Johnny, I am gonna pass it back over to you so you can give your final words. Well, I just, like you, I just wanna say thank you to our audience for participating, for watching, and for commenting. We truly appreciate that. We continue to appreciate you giving us your time. We hope that as you watch, you continue to share the show so that more people can join us. And as we always say, Mona Lisa, if it's Sunday, it's the Mojo, and it's the place where you get your mojo back. So thank you, and have a great Sunday, everyone.